hello tout fan mwen yo. Sa depan lè nou pral gade videyo a. Bonswa. Mwen vin avèk yon resèt pou nou. Resèt la se kijan l ye, se pwason, pwason. M pral fri, e m pral fri pwason, men pwason m gentan lave l deja. Just lè m pral tranpe l, m pral montre nou kòman m ap tranpe l. Mwen fè yon ti, m prepare yon ti pikliz, pikliz la se chou, e kawòt, zonyon. La mwen gen bannann mwen, m pral kale pou m fri. La mwen gen moutad, la mwen gen, m pral pran yon ti bò nan magi a pou m mete nan pwason an, pou m ka fri l. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye kòmante. M pral fri pwason sa, gade, m pral tèlman manje l, se pou mwen sèlman li pral ye, paske yon grenn pwason li ye, men se pou m manje. Ok timoun, nou pral swiv. Mwen mete moutad. M mete moutad. M te mete sitwon deja, m te prije sitwon ladan deja. M pa renmen pil pakèt epis, epis sa yo vrèman natirèl, pwawo, pèsi, lay, piman dous. Kòm se pwason li ye, m met yon ti piman pike ladan. Èske nou konprann? Se konsa m fè epis. M apral montre nou, m gen pou m fè yon videyo kòman m ap prepare epis. Èske nou konprann? Nou wè? Just Nou wè li? M ap mete yon ti magi ladan. M ba nou wè, men sa yon ti bout mwen mete, m pa mete anpil. Pou m al fri li. Avèk mete yon ti tabasko ladan. La mwen gen sizonn. Men li nou wè. Mete sizonn nan fèt avèk lay e zonyon. Avèk e sizonn sa mwen sèvi. Lè mwen gen pou m achte l nan po a dirèkteman pou m ka montre nou li. Ok, la m ap kite pwason m pran nan epis pou m al fri l. M ap kite l fè 20 minit nan asid. Nan asid la. Mwen gen pou m pote yon lòt pwason pou nou nan fou. Pou m mete l nan fou. Ok, mwen mete bannann nan fri kounya. M fin peze bannann nan, m bay, m fè yon ti dlo sèl, paske m pa gen dlo vyann, m fè yon ti dlo sèl, m fri bannann nan. Bon, fri kounya, m pa mete l nan lwil ki cho, twò cho pou l pa sote. Ok, timoun. Ok, tout fan mwen yo. Men rezilta pwason an, nou wè, nou wè li, li bèl timoun. Nou wè, men pwason an la, mwen mete bannann, nou wè, vrèman bèl. Ok, m pote yon lòt ti mo pou nou ankò. Nou wè si nou fri pwason, gen moun ki pa manje pwason fri, yo, kòmsi yo fè, yo malad nan lestoma, yo pa ka manje grès, bagay. Ou kote gen dwa fri pwason an, ou peze l nan napkin, kounye a pou grès la sòti. Kounye a apre sa, ou just prepare yon ti sòs, nou wè, ou wè ti sòs sa m fè l avèk bè, bè sèlman. Nou wè, kounye a, nou prepare l, nou wè, m apral montre nou kòman, si nou vle fè l nou menm, nou ka fè l. Mwen menm se konsa mwen renmen. Èske nou konprann? Nou wè, nou wè, m prepare sòs la avèk yon ti piman dous, yon ti zonyon, avèk bè sèlman m pa mete lwil. Nou wè, men kòman nou fè li. Nou wè li? Nou wè, nou wouze sou pwason an. Nou wè li? Nou wè, nou wouze sou pwason an. Nou men, nou wè, nou men piman dous la ladan, nou wè, nou wouze. Kounye a pwason sa, li vin mou. Nou kite li pou 3 segond. Kounye a la, apre sa, nou manje l. Nou wè li? Nou wè? Pwason vin parèt. Kounye a, tout sòs sa, tout sòs sa ki gen asid sa ankò, li pral antre ladan. Ooh, waw, vrèman gou. Ok, zanmi m yo, men ni, nou ale fè l, voye l pou mwen ankò. E pa bliye abòne, ti nounous mwen yo, timoun mwen yo, pitit fi m, pitit gason m, pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye kòmante. Nou wè l vrèman bèl. Nou al fè. Mwen gen veso sa, e asyèt sa, an pwason. Sa vle di m tou mete l ladan, sa vle di. Nou wè, vrèman bèl. Nou konprann timoun mwen yo, ti nounous mwen yo. Ok, bye. Mèsi anpil pou pasyans nou, ki pral gade videyo a, ki pral like pou mwen, pataje pou mwen. Mèsi bokou poutèt sa. Ok, zanmi m yo.